Anben, lè djòl santi a pale avèk moun anwo isi yo, fò w di mouche pou l pa lonmen non w. Men tann m bezwen, menm gen de bagay m ap tann yon senp bagay ase. E sa m ap tann. M bezwen, swa yon lè mouche ta fè nenpòt lòt komite envite m nan pakè a, m kraze larepiblik nan men Richemond, m di tout sa Richemond te konn fè yo. E m prè pou m, m konnen yo, yo nan kè m, lòt jou m te ekri mouche yo. Tout mesaj yo la, si w vle m ka voye mesaj yo ba ou. Tout la. E pa chanje, yo pa chanje. Tout sa m gen pou m di Richemond, tout sa m gen pou m di sosyete a pou Richemond, kont Richemond, yo la. Richemond ap pran pòz sen pou tout moun konn Richemond e gwo vòlè li ye. Richemond ka vin pran pòz sen, sen nan figi moun. Bon, Richemond tèlman vòlè, Richemond ap vann kò di deli. Gon Glock 40 nou te pran lè n t al nan operasyon sou Tòbèk la. E kwè Richemond te vann zam sa pou 2000 dola bon dyaspora. E mwen ki te al deklare zam nan devan Benel, yon Glock 19. Richemond ap pran pòz kòmsi se, e kwè Richemond e gwo vòlè li ye. Richemond ka pale nan figi moun. E kwè m ka di tout sa Richemond fè Okay. Hein? Menm zam wouj la lòt jou l pa vann li, e toris wouj la. Gen bagay Richemond ka di Richemond fè Okay pou moun pa kwè. Sa m konn Richemond ap fè Okay, konplo Richemond ap fè pou moun. Bon menm 12 ki nan men Richemond, Richemond te banm vann 2 12 pou li nan 12 li te pran bò sou tè nan men sekirite sou tèren ka bò ka Oryòl la. Richemond ka pale nan figi moun. Men mezanmi, tout nèg, menm ou menm te konn sa lè m te a Richemond, Richemond te konn Eric te konn itilize m. Lè m te konn al Pòtoprens a Richemond, m te konn ap foul machin mwen. M te konn ap foul machin mwen, met gaz nan machin mwen, al Pòtoprens ansanm a Richemond. Al Pòtoprens ansanm a Richemond, ale tounen, l pa janm di m kòman m konn fè l. M konn antre nan yon kote m ap manje a nèg yo, lè m fin manje Richemond ap gade, Richemond ap gade, tèlman Richemond se yon visye li ye, l toutan ap gade si m ap peye. E mwen konn rale, ou menm ou konn la tou, ou konn wè mwen k rale lajan m peye. Paske Richemond e ti grangou li ye, ti visye li ye, l toutan ap bat pou l dòmi sou moun. Ou konprann? Menm ti chen ou wè k dèyè Richemond an, ou pa wè te gen yon tè anndan Dexia, ke Richemond te ba li yo, e fanm li te bay li. Men Richemond gentan koule makadanm, monte blòk pou yon fanm anndan, ladan l. Sa yo te, yo menm ankò ki te al goumen pou tè anndan, Richemond te ba yo l, menm yo menm te konn ap plen, yo di Richemond e chen li ye, gade Richemond, yo menm ki ede Richemond pran tè a. Men Richemond e pou fanm, e fanm nan l bay li. Apa l gentan monte kay, bagay. Tout moun genlè pa konnen Richemond. Men e mwen k pou de, e mwen k pral fè moun Okay konnen Richemond e gwo vòlè, men tout sa Richemond konn fè, men tout sa Richemond konn fè, men valè kò deli Richemond konn vann wi. Men m pa pè Richemond non pou m denonse l, pou m di l men sa l konn fè, men sa l konn fè. Kòm li gen, kòm m wè l depi l bezwen lave djòl santi l la, se senatè a l rele, l di senatè a o, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay, men tèl bagay. Li pa bezwen rele senatè a e pou l fè sa l ap fè ansanm avè m e chèf li ye. Poukisa l pa arete m? E arete a m bezwen mouche a arete m wi. Men toutan mouche pa arete m, m p ap santi m alèz. Poukisa mouche pa arete m li fini? Li mete m menm kote a nonm li te fè m bay piki piki pwazon pou li nan prizon an. E sa m bezwen wi pou l arete m bezwen mouche arete m wi. Pou m pete apse ansanm a mouche. Pou m fè moun Okay konn sa mouche ye vòlè a. Pou m fè moun Okay konn sa mouche ye. Pou kòmsi pou moun Okay yo genlè panse Richemond e pa vòlè e pa visye Richemond ye. Yo pa konn zak Richemond ap fè Okay. Yo genlè pa konnen. Men sa men tout sa Richemond ap fè yo pran Richemond kòmsi e moun serye. Depi yon bagay tonbe nan men Richemond. M ap gade yon ti malere yo arete yon lè nan komisarya 4 chemen a 950 dola ameriken. Richemond e vòlè l ye. Li vòlè 950 dola ameriken an, li lage nèg la ale. Pou Richemond panse e moun serye l ye. Mouche konnen mouche pa konnen m. Gen de bagay, gen de bagay, detanzantan m ka kite mouche konnen m chonje yo pou li pou m lage l. Kòm li konn di m ap ba nèg opozisyon Okay yo jarèt sou li, m pa lage, m pa ba yo jarèt sou li. Di mouche, pito m wè mouche poze l ansanm avè m. Bon m pa pè moun men m pa pè Richemond ak ni Richemond ni Kounan. M ka pè ni Richemond ni Kounan ak Richemond an. E kwè Richemond e konplote l konn konplote a se pou touye moun. Sa Richemond konn fè ankò. E m ka denonse tout bagay Richemond fè Okay e mwen k konnen yo. Lè Richemond ap pran lajan, lè Richemond te pran 80 mil dola nan men Malè, 80 mil dola ameriken nan men Malè, si m vle m ka denonse Richemond. M di men kiyès ki te pran lajan an pou li. Lè l te pran 20 mil dola ameriken pou l te lage, pou l te fè asiz pou Meksiken yo. Si m vle m ka, e mwen k ka denonse Richemond. Lè Richemond te, lè kamyon CNE a te, yo te vòlè kawotchou ladan, Richemond te pran 40 mil, m ta di men nan men kiyès Richemond te pran 40 mil dola ameriken, nan 40 mil dola pou l te voye chofè ale, l ta al lage l nan komisarya Kanperen. M ka pè moun? Fè espwa tande bon pyès. Oh. Anben, kòman fè kou bagay pase anlè a Richemond? Richemond kanpe menm, m ap fè w tande vòs la wi, kote moun nan voye l ban mwen l di m konsa, Richemond di yo bagay li wi. Enben Richemond bezwen ni mwen menm oubyen nou youn. Li gen dwa bezwen fon, li pa wè kòman l ka touye w, li pa wè kòman l ka touye m. Li bezwen nou youn touye lòt. Kòman l fè kanpe l di wi, se Fanel ki rele l, ki konfime l, ki di wi se kote manke asasine ti Kouna anlè a. Hein? Enben mouche bezwen nou youn touye yon lòt. Kòman l fè kanpe li di sa? Si l pa t vle l. E konfime l konfime moun nan sa wi. Lè moun nan rele l. Zanmi, lonmen non w lan e pa dèk Richemond di moun nan. Ou di, ah, mèt la, menm di w, ou wè m ka sousou okenn moun, ou pa wè m redi m fè tout sa m gen pou m fè, m pa ka sousou okenn moun, m pa janm nan pale moun mal, sa pou m di moun nan, kaka pou m di moun nan, m kanpe nan figi l m di l, paske m pa bezwen moun. Oh. E Richemond k rele moun nan, e Richemond moun nan ap pale a Richemond, moun se di tout sa k ap fèt Kanperen, ou k konfime l sa wi. Sa m fè pou ou, monchè nan gèt manman ni ou menm ni Richemond monchè. M ka pè ni ou menm ni Richemond. A ni ou menm ni Richemond, sa n ka fè pou mwen. Oh. E mwen k ta prepoze nou rich, e mwen k ta prepoze nou rich anba Richemond. M wè jodi a nou tout milyonè. Èske w wè sa deranje m? M kwè, m kwè, nou panse, nou te panse kòmsi lè m pa a Richemond lavi t ap fini pou mwen. Richemond pa t konn fè anyen mwen, mwen ki te konn itil Richemond. M pa wè poukisa n ap fè sousou sou non m toujou. Ou di sa k ti kou nan. Bon, ti ou menm prezans ou ti kou nan pa pran w pou anyen, ti kou nan pa tout ap pase w nan kaka, ti kou nan tout pa janm pran w pou anyen. Ou wè moun ka pa pran m pou anyen mwen menm. Nèg ak zam louvri kout bal sou baz Cimo, erezman se pat lè nèg yo tal manje, sinon te kapab gen viktim. Paske bal yo, yo tire dirèkteman nan dòtwa lan plis kafeterya. Gen vit ki brize etc. Donk, se la a wi m souvan ap di moun yo, fò n prudan. Nèg ak zam pa kapab di ke, kòman n kapab di nèg ak zam pral mennen yon batay, fè yon revolisyon, etc. Lòske w wè nèg la se nan ti kwen l li chita, ap fè yon seri de zak ki pa janm bay rezilta vre. Donk, nèg yo atake, men erezman pa gen polisye ki viktim. Men, petèt, se yon fason pou yo montre polisye yo tou, paske anndan CIMO a chaje move grenn. Non, se yon verite, e nèg yo konn sa. Donk, anndan baz CIMO a, gen anpil move grenn ladan l. Menm jan an, m t ap di ke m pa ka konprann pou BLTS la a, pou Vitelòm alèz konsa nan Tòsèl. Li pa nòmal. E gen enfòmasyon m pral pataje ak nou tout semèn nan. Paske, kòman w imajine ke chaje polisye wi ki nan gang Vitelòm nan. Aktyèlman gen nèg ki t ap defann Tizo ki se kouzen Vitelòm, Yvelte Celestin. E kounye a yo vin ban m rezon paske Tizo foure kò l nèt nan gang Vitelòm nan. Rezon an senp, misye t ap fè rezistans paske l te gen kèk polisye nan baz pa l li menm. Le fè ke kounye a, misye kounye a ap trayi nèg yo, epi yo pati dèyè misye, kounye a l al ranfòse tèt li avèk Vitelòm. Gen polisye Boyd ke Vitelòm pase lòd pou vin nan baz li. Ke Vitelòm di w gen 2 posibilite, swa ou abandone zòn nan, oubyen ou vin nan baz nou. Gen nèg m ap ankete sou yo. Sa vle di ke nèg ak zam yo kontinye ap frape seryezman. E Vitelòm, 400 Mawozo, Kanaran, Vilaj de Dye a Matisan, Izo ap miltipliye estrateji. Aktyèlman misye se sou lanmè l al kidnape moun sou Kabarè. M gen yn semèn, pli d'une semèn m ap lanse SOS sou Kabarè. Gon zòn ki rele Maleng sou Kabarè. Gen zòn Simonèt kote ti pastè ap dirije sou Simonèt nan Kabarè. Gen Jamayiken k ap rantre sou Kabarè prèske regilyèman, k ap vin pote zam ak bòz bay nèg yo. M denonse l, lapolis pa janm fè anyen. Kareman wi avanyè nèg Kwadèmisyon ki kanpe dèyè barikad yo, moun k ap travèse Kwadèmisyon, nèg yo gen rigwaz nan men yo pou yo fwete moun yo, e w wè, kèt mesye, sa la fè m mal. Ayisyen kanpe sou liy wi. Ti malere malerèz ki bezwen travèse barikad nan Kwadèmisyon, yo kanpe sou liy pou y ap pran kout rigwaz nan men vagabon. Bon pa wè Ayiti fini? Kòmsi mwen menm pou m tolere sa, pou m ap pwone sa bay sosyete a. Nou pa ka fè sa. Nou pa ka fè sa monchè. Nèg chen mechan yo wi. Kèlkeswa moun si yo pa lapolis kòman m te entèvni paske m te tèlman denonse bagay sa etsetera. Nèg kareman wi plizyè moun pran kout rigwaz wi. Rigwaz nan men nèg chen mechan wi k ap travèse barikad yo wi. Kounye a m pral ankouraje sa? M pa ka fè sa. Nèg yo mete yon barikad.